Bonswa, bonswa tout zanmi nou yo, kominote nou an. Gen yon ti update paske nou konnen depi gon ti bagay tonbe, fòk nou gentan kouri fè nou konnen, espesyalman nan moman difisil ke n ap travèse a. So, aktyèlman la, vè 5 è la la, 5 è 30, genyen yon jij federal nan New York ki deside ke desizyon sekretè deta Noem pran pou li kanpe tps kounye a an out avèk yon dat 62, 60 jou pou septanm, yo twouve ke desizyon sa a ilegal e ke yo mande pou yo restore dat inisyal ke sekretè Mayorkas ki te la pandan Biden nan te bay pou ke tps kapab rete jiska fevriye 2026. Donk, jij federal la mande pou yo bloke desizyon sekretè deta Noem nan pou ke afè de kanpe tps kounye a, yo pa ka kanpe l, yo mande pou yo ke yo kenbe desizyon ki te la avan lè Prezidan Biden te la avèk sekretè Mayorkas, pou yo kite desizyon sa a pou fevriye 2026. Sepandan, se yon bòn nouvèl, se yon bòn nouvèl, men kòm nou konnen malerezman nan konjonkti n ap viv avèk administrasyon sa a, nou pa konnen pou konbyen tan bòn nouvèl la bòn, ou si ou non yo pral apil li kòm yo abitye fè kounye a, paske se sa ki di kounye a. Lè w pran lontan, lè nou te jwenn yon desizyon konsa, nou t ap rejwi paske nou konnen li te final. Men nou gen yon administrasyon malerezman ki deside, konprann, pou l atake nou sou tout babò. Sa vle di ke pandan ke yes nou genyen yon viktwa, nan sans ke jij federal New York la mande pou yo remete dat lan nan fevriye jan l te ye avan an, men nou konnen administrasyon sa a, li pral apil li. E sa vle di kisa? Lè l apil li, si jamè ke bagay la rive pi lwen, nou konnen malerezman li genyen sa ke rele Lakou Siprèm nan pla men li, li fè sa l vle avèk yo, jan l vle. Donk nou, n ap rejwi, men n ap rejwi avèk fo espwa. Sepandan, paske yo mande pou tps fini, tps kontinye nan nòmal, nan kous nòmal ke l te genyen an jiskan fevriye 2026. Youn nan bagay ke m toujou ap di nou, malerezman, nou gen yon administrasyon de kesyon jiridik ki pa swiv pwotokòl yo, men nòmal nan peyi sa a, se yon peyi de lwa ke l te konn abitye ye, ki bò ke lè yon desizyon pran de manyè enjis, nou genyen de jij federal ki la, ki pou defann nou. Men, kòm mwen di w, nou p ap pèdi espwa, paske jiska mentnan, nou gen anpil moun k ap batay pou nou maten, midi, swa. Se sa k fè ke nou vle tout moun rete avèk yon espri pozitif, pou pa dekouraje, pou pa kouri ap pran de desizyon, ale pou al tonbe kapab rete an. Se sa ke nou mande a legliz, a tout legliz yo, lidè espirityèl yo, pou yo reyèlman kenbe, pou ke yo pa dekouraje, pou yo pa pran de desizyon ki prale poze yo plis de tò ke de byen. So, youn nan bagay ke w kapab wè, pa egzanp, gen de area ke yo te kòmanse o nivo de farm yo avèk o nivo de otèl yo. Men guess what? Le fèt ke administrasyon sa a moun ki nan farm, p ap gen moun ki pou fè manje nan peyi a. Kounye a, yo kòmanse ap panse avèk yon lòt vwa pou yo ka ede moun k ap travay nan farm yo, avèk moun k ap travay nan domèn otèl nan peyi a, pou yo pa atake yo. Sa vle di kisa? Sa se yon kesyon de avantaj. Y ap yon fason pou ke li kapab kontinye sa l ap fè pandan ke nou menm, menm, menm n ap soufri. Se sa ke mwen di nou, se vre, pou un tan, n ap pase de moman ki yon ti jan difisil, men m ba nou senpleman, de tanzantan, ap gen yon ti lueur d'espoir k ap sòti. So, jodi an, se yon lueur d'espoir ki bò ke nou wè ke jij federal la bloke desizyon tps la. Sepandan, kòm mwen di w, konesan administrasyon sa a, l pral apil li, men ankò, nou ka retounen. Kounye a, gen plizyè eta k ap mete ansanm sa ki rele class action suit, yon fason pou ke yo kapab, again, kontinye frape gouvènman an an rapò avèk sa k ap pase pou tps. Menm jan ou wè yo fè ke pou moun farm yo, yo kòmanse ap konsidere d'autres voies paske yo wè ke se yon defisi, yon defisi l ap ye pou peyi an, ou pa janm konnen kisa yo pral fè pi devan. Se sa ke mwen di nou, an nou kenbe espwa nou. An nou rete nan lapriyè, an nou fè sa nou gen pou n fè jiskaske Bondye nan syèl la di yon mo pou nou. Pandansetan, nou menm, n ap kontinye batay, n ap kontinye fè advocacy, e lè ke gon evènman ki ba w ke n ap envite w vin patisipe, patisipe. Espesyalman ou menm ki nòmal nan peyi a, ki gen rezidans oubyen ki se US citizen. Nou konnen moun ki dan dòt county ki ba w ke nou bezwen solidarite de la communauté haïtienne. An jiyè, piske nou genyen ankò pou avèk pou dosye TPS lan, nou gon rali ke n ap òganize. So, kèlkeswa kote w ye, ou nan travay, pale avèk moun nan travay ou, di yo an pouvwa toujou genyen anpil enpak lè ke yo wè anpil moun deyò pou ap manifeste kont yon enjistis. So, lè se de twa moun k ap fè l, li pa mache. Ou menm ki se US citizen, ou menm ki gen green card, ou menm ki, m pa di nou pa ofisyèl non, men ou menm ki pa oblije pè menm jan avèk lòt yo, nou mande w lè ke nou envite w pou patisipe, tande pawòl yo, tande anons yo, vin patisipe, vin bay solidarite, paske nou pa ka kite kominote nou an tonbe nan twou, fòk se nou ki la pou n batay pou yo menm. Donk, ankò yon fwa, nou tout k ap priye, n ap leve men anlè, n ap di mèsi Bondye dèske TPS lan, n ap pral kontinye swiv pou nou wè si wi ou non yo pral apil li, e sa sa vle di lè y apil li an, men pou le moman, pratikman, akoz de desizyon jij lan, e TPS rete jiska fevriye 2026. Donk, ankò yon fwa, ann nou rete fèm, pa lage, pa dekouraje, pa abandone. Chak jou ou leve, di Bondye, men jounen an devan w, pran devan, ou menm, nou menm nou dèyè, jiskaske Bondye ban nou viktwa, paske nou se yon pèp ki la, se travay nou vin travay, se ede nou vin ede, nou pa vin fè anyen ki mal. Donk, Bondye ap di yon mo pou nou kanmenm. Pandansetan, nou menm, n ap fè travay nou, n ap fè devwa nou, n ap batay otan ke nou kapab pou ke nou kapab kenbe kominote a ale vè lavan. So, kenbe la, pa lage, dè demen, ap gen plis detay, n ap retounen pou nou kapab ba ou plis enfòmasyon. A trè byento, Doktè Gabo de IFSI.